Ok, nou live. Alo Sandouch! M pa sou reponn tèks ou. Kite m an repo. Ou la w ap anbete m. Maricom! M sou live ou ap pale de m dwe w lajan, m dwe w lajan. E pou sa m fin avè w Marie Carmelle. E pou sa m fin avè w devan tout moun sa yo. Oh Johnny, oh my God Johnny, ou lage m John. Ou lage m alo John. Kote w ye la? Ah, ou jis nan peyi pèdi. Chrisou. Wi Chrisou m sonje yè swa wi pitit. L ap fè m mal toujou pitit. Ah non Steph, kay doktè m ye la, ou konnen m gen pwoblèm tansyon, kolestewòl, sik, pwoblèm do, pwoblèm pye, m ap fè yon ti check up. I noticed that you're speaking Creole. Sak pase! You want a cookie? You want a konparèt? Men non Steph, yon eleman k ap vin deranje m la. Haiti cherie, 509 baby. Sir, listen and listen good, okay? If you don't stop talking to me, that 509 will turn into a 911. Have a good day. Stéphanie m pa kapab. Je suis just trop belle. M gon bote natirèl, ou konnen m gon bote natirèl. M gen lenpresyon se bote m k ap atire moun. Paske, epi moun dwòl anplis wi. Oh, dèfwa m pa anvi bèl, dèfwa m anvi lèd, paske s on malediksyon pitit. Sa manzèl gen la? Bon m ap eseye fè yon ti konvèsasyon. Mezanmi ou pa ka pale. Imamou lèlè oh oh. Hey! Sa k gen la? A pa s on aksidan ki fèt la? Jimmy, gade non, gade non pitit. Mezanmi gad kijan machin nan tounen tèt anba. Oh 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 oh. Oh ouf, machin nan kraze, kapo machin nan demonte. Mezanmi, e volan an kraze. Konbyen kòb bagay sa ap koute pou moun yo repare bagay sa la? Les enfants, ne regardez pas. Fermez vos yeux, fèmen zye nou. Nou pa bezwen wè bagay sa. Mezanmi, desann, desann. Timoun yo gen jouda nan kò yo. Se pa nan bò pa m ou pran jouda sa non, se nan bò papa w. E pa menm, m pa jouda konsa. Mezanmi, gras Bondye, pasaje yo ok. Mezanmi, ou wè, yo bay lisans twò fasil nan peyi sa. Ok, yo bay lisans e agogo. Ok, e pa tout moun ki ka kondwi machin nan, Jimmy. Jimmy, ou wè m ap kondwi machin nan la, s on efò emosyonèl, mantal e fizik, wi. E pa tout moun ki ka monte machin. Bonjou tout moun, se Marie Claude ki la avè nou. E mwen se yon dansez, chantez, ekriven, pwofesè, doktè, filozòf, politisyèn, atis, Beyoncé, chantez. M di sa deja? Ok, jodi an m ekri yon mizik, mizik lan rele Jenny ranje kò w, si w pa ranje kò w m ap tèlman blaze w w ap kriye. Ok, men mizik lan. Yeah, yeah. Jenny si w pa ranje kò w, m ap blaze, m ap bla bla, eh, m ap blaze w. Tèlman m ap blaze w, w ap kriye, w ap kriye, w ap kriye, w ap kriye. Doum, doum, depoze konpa. Wen, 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 pwen, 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 nen, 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 eh, blaze w deranje, hey. Mèsi. Ok Jerry, vini non, ok, kase volan an a goch tou piti, kase l tou piti, ok, kounye a vini, vini, ou gen plas monchè ou pa bezwen pè vini, vini fè bak, fè bak, fè bak, ok, ok, kanpe, kanpe, ou bon, ou bon, kanpe la, ou bon, ou bon. Stacy, Stacy m pa bon menm Stacy, m ap kriye depi maten an. Stacy, Paske m just twò bèl Stacy, m gad tèt mwen nan miwa a, m kòmanse emu, m emosyone, mwen just twò bèl. Se pa posib! M pa ka bèl konsa Stacy! E lòt moun yo ki bezwen ti bote, e pou yo? Pa gen bote menm pou yo non, m pran tout. Sa w gen la Victor? Enben pran foto m non, zye w trè fikse sou mwen. Oh, m ap kòmanse, ban m ranje cheve a. Konnen m fèk fè blower. Oh, ki tout van sa? Ok. Kounya, ok. Konnen m se yon aktris, so fò m fè pwosesis mwen an. Ok, m pare. Ok. Bonjou tout moun, mwen se Marie Claude e jodi an m ap fè yon videyo trè serye, m ap mande lajistis bay konpa. M ap mande gwoup Carimi, pou yo tounen ansanm, ok, paske jan m wè lavi sa pral la, nou bezwen Carimi. Wait, ou wè? Men lapli ap tonbe. Sa s on siy. Ok? So, si Carimi nou pa tounen ansanm, m pa vrèman konn sa m pral fè, but please tounen ansanm. Hi guys, Marie Claude ki la avè nou. M fè blower jodi a. M fè yon koup diferan. Donk, m te vle kòmanse yon seri ki rele Beauté avec MC. M ap aprann nou kijan pou bèl tankou MC. So, jodi a, m ap aprann nou kijan pou stile cheve w. Ok. So, ou wè m gen m fè yon blower la. Ok, jan l bèl konsa. Ok. M pral fè yon très ki rele très Marie Claude. Ok, men menm ki envante l. So, sa w ap fè, w ap pran de pati cheve w. Epi w fè yon sòt de toupi, yon sòt de, m pa konnen, yon sòt de, m pa konnen, ou trese l jan w vle trese l lan. Apre sa, ou pran yon bagay, yon ti bagay elastik, apre sa, ou just mare l. Epi, Men Marie Carmel, men Marie Carmen vin nan fèt la. Sanouch! Fransou! Stacy, se ma fèt wi, m ka fè sa m vle wi. Stacy, pa nève m, se fèt mwen. Simon, met ti mizik ki fè Go shawty, it's your birthday, we gonna party like, mete l non. Mete l monchè! Gad kado mwen resevwa, ban m ouvri pa Jerry a. Sa sa ye la? Waw, ou menm ki pentire sa? Ok, m ap koke l nan depo m. M konnen Sandra konn bay kado. Mèsi manman. Sandra, ou te grangou pandan w t ap vin nan fèt la? Stacy, ou fin manje tout pate yo? Oh, m ap vini. Oh, Veronica ap rele m. M ap vini, m ap vini. Oh, m ap vini. Oh, Veronica ap rele m. M ap vini, m ap vini. Mimi! Marie Claude, bòn fèt baby! Mèsi cheri! Ki kado yo ofri w la? Ah, ki kado sa yo bay rat mwen ane sa nan kado? Jerry al ban m yon penti, ou ta di se pitit li ki fè penti a. Mimi, avèk 11 milyon goud m te genyen nan lisa loto an, genlè se mwen ki pral fè kado tèt mwen, pitit. M pral ofri tèt mwen yon kay, ok, m ka konstwi yon kay 5 chanm ak tout mèb pou 3 milyon goud. Epi tou pitit, m ka kenbe 2 milyon goud nan labank, ok, m fon ti enterè ladan l, pitit. Hey, gad tout sa m ka fè a lajan m nan. Epi w sonje ti sè m nan Nini ki te bezwen ouvri yon ti magazen bijou ak kilòt? Hey, genlè m ap ba l 5000 goud pou l kòmanse ti biznis lan. Li toujou di m fò m fè ti dèyè m tankou Kim Kardashian. M di non cheri, m renmen ti dèyè m nan. Sa k pi mal lan Nini, m still gen kòb ki rete toujou pitit. Wait, men y ap rele m. Enben m ale Nini cheri. Je viens!